videyo sa ankò m kapab remake nan tit lan ki videyo li ye. Men avan mwen kòmanse, kite m di mèsi ak tout moun ki abòne a chanèl la, ou menm ki fenk kòmanse, ki fenk kòmanse, ki abòne a chanèl la, mèsi paske ou antre nan fanmi an. E ou menm tou ki fenk tonbe sou chanèl sa, m espere ou pa soti sou videyo sa san ou pa abòne. Sonje lè w fin abòne pou w peze klòch notifikasyon an pou YouTube ka notifye w chak lè mwen lage yon nouvo videyo. Kòm nou kapab wè deja, mwen di sa deja nan tit lan, se yon remèsiman li ye. Mwen vle remèsye tout moun an patikilye ki te swete m bòn fèt lè fèt mwen an. Mèsi, mèsi. Malgre nou pa t konn Instagram mwen, nou chache konn Instagram mwen, nou chache konn Facebook mwen, TikTok, mwen jwenn mesaj sou tout bagay sa yo, WhatsApp, mèsi, mèsi bokou. Mwen wè vrèman se yon fanmi nou ye. Merci beaucoup mes amours. Mwen renmen nou anpil. Mèsi pou tout swè yo. M espere Bondye ap tande nou. E selon volonte li kapab fè tout akonpli. Mèsi, mèsi mes amours. M espere ke ti videyo sa nou kapab pran l pou jan m pale ansanm avè nou paske nan kè m vrèman m renmen nou, mwen remèsye nou de tout kè. Merci beaucoup. N ap wè nan pwochen videyo a. Paske se yon videyo m pral filme pou nou. Mwen di bon fè ti videyo remèsiman avan paske san sa mwen t ap santi m yon ti jan san m pa remèsye nou paske pou jan nou te ban m lanmou jou a. M pa ta ka pa fè videyo sa pou kont li, m pa ta ka pa fè l. Merci beaucoup mes amours. N ap wè nan lòt videyo a. Pa bliye abòne ou menm ki poko abòne. Ou menm, ou menm, ou menm. Abòne. Envite yon fanmi w, envite yon zanmi w. Fen ane a pral gen bagay. Fen ane sa a, pa kite se ou sèlman ki jwenn. Fè yon fanmi, fè yon zanmi jwenn tou. Pataje l sou WhatsApp ou, Facebook, Instagram, pou fanmi an kapab agrandi. Ok mes amours, m ale, n ap wè nan yon lòt videyo. Bye!